Tankou n te di w li, zanmi telespektatè, Site Endepandans lan se yon vil ki trè kiltirèl. Dayè, nan senkyèm edisyon Gouvènman Lakay ou a, gen angajman ki te pran pou te kapab pase men nan twa lakou sa yo nou konnen ki genyen yon kokennchenn istwa. Gen twa lakou ke tout etranje konnen, tout Ayisyen, ki se Lakou Souvnans, Lakou Soukri avèk Badjo, ki jere kesyon mistik la nan depatman Latibonit la. Donk, nan kad senkyèm edisyon Gouvènman Lakay ou a, genyen angajman ki te pran pou te pase men ladan yo, reyabilite yo, asavwa, rann yo plis aksesib, fè ti wout pou yo, epi mete a dispozisyon yo plizyè materyèl ki kapab ede yo kontinye sèvis y ap fè a, atire plis touris pou kapab pwomouvwa lakilti nan depatman Latibonit. Nou te rankontre sèvitè Fernand Bien-Aimé ki se responsab Lakou Souvnans, nou te chita pale avèk li. Nou menm nou pa t genyen sa yo ba nou an, nou trè satisfè. An patan, yo fè 100 mèt beton pou nou nan lakou a. Se pa nan lakou a, nan rantre lakou a, nan pòtay la, epi pou fini nan dòvò a. Se la 100 mèt beton an ye. Answit, yo fè yon twalèt pou nou. Twalèt la, li gen 2 twalèt konplè, epi li gen 4 watè ladan l. Epi, yo fè 3 graden pou mwen, yon premye graden, yon dezyèm graden, epi yo fè chèz, epi yo fè twòn nan pou nou. Men sa te fè nou plezi, sitou twòn nan li menm, ke Souvènans pa janm gen twòn sa a. E an patan travay ke yo fè pou nou an, alò, peristil la te fèt deja, li pa t fini, men peristil sa ki genyen Souvènans sa, se yon peristil ki ka fè omwen 75 an. Alò, graden an, menm lè wè chèz la, malgre pèp la e pèp sovaj, chèz yo pa demoute, yo fikse. Antouka, se yon bon travay, sa te byen fèt, nou te satisfè travay la. Si w rive nan lakou a kounye a, nou byen eklere. Se pa menm lavil, ou p ap jwenn tout limyè sa yo. Nou.